Nou kontan rejwenn ou la pou nou fè ti pale sa ansanm. Mèsi paske ou reponn a apèl la. Nou te lanse apèl la vandredi. Wi, vandredi. Nou chèche yon senatè a. Enben, nou te kontan paske la n ap chèche sou plizyè dosye e konpreyansyon pa w, ou konnen, kòm aktè. Men genyen kesyon sa a, senatè Guy Philippe, Fòs Revolisyonè Dantant Nasyonal, FREN, enben, ke ou menm nou wè siyati w anba nòt la ki ekri, e jan w te deja di l, prezidan de la Haute Cour de Justice Kenyane, enben, sou demann sa a pou refus de déploiement des forces kenyanes en Haïti, e ki nan aktyalite a, ki fè anpil remou, anpil moun ap pale de kisa bagay la ye, fotil byen se ou menm ki ta eksplike nou kisa kesyon an ye, kisa nou dwe konprann, kisa w ka di popilasyon sou demach sa a maten an nan Mikwo Verite. Bon, mwen panse ke responsabilite yon nèg ki di se yon lidè politik li ye, se gade pou l wè kòman l kab retire peyi l nan sa l ye a. E nou pran 4 okipasyon e militè e de 94 a nos jours, li pa itil peyi a anyen. Ameriken anvayi, okipe peyi Dayiti depi konbyen tan? Epi apre 1 an, kan yo derape, peyi a vin pi mal. Donk, sa n ap chèche nou menm, se solisyon dirab. Wi, mwen, jan m te di l deja, e nou ekri, e se pa mwen menm, se ekip la, e mwen menm, se mwen ki siyen l, e nou ekri lajistis kenyèn, nou ekri OEA, Organisation des États Américains, OEA également. Nou ekri l'ONU, e nou ekri Etazini, e nou voye pou Kongrè ameriken an, nou voye pou Larisi, nou voye pou Lachin, nou voye pou Inyon Afrikèn, pou nou di yo e denonse kisa Etazini Damerik ap eseye fè ann Ayiti, ap fè ann Ayiti, e ki vin tounen on fren pou devlòpman peyi a. Donk la nou klè, alò gen de bagay ki klèman di, m pa konnen si w ka enimere kèk bagay rapid pou nou la, pou moun yo ka pi byen konprann, de bagay ke nou denonse klèman, e nou jan di la, adrese a sè enstitisyon. Bon, premyèman, yo voye yon misyon miltinasyonal ki pa menm yon misyon onizyèn. Sa vle di gon seri de reklam, gon bagay nou pa ka, gon bagay nou pap ka reklame. Nèg sa yo ka vin la, yo kraze, yo brize, yo pa gen okenn kad legal. Dezyèmman, moun ki envite yo nan peyi a pa prezidan repiblik, li pa gen responsablite sa. Se te Ariel Henry ki te yon premye minis. Li pa t chèf leta. Donk, lwa entènasyonal klè. Donk Ariel Henry pa gen okenn kapasite legal pou l ap envite twoup etranjè rantre nan peyi a. Pa gen kad legal. Non, li pa gen okenn anyen legalman ki ba l dwa pou l vin envite twoup etranjè nan peyi a. E twoup sa yo, kisa y ap fè? Pa gen moun y ap vin fè. Pa gen moun ki si de kisa y ap vin fè. Tanto yo di w y ap vin ede met sekirite nan peyi a, tanto yo di w non, yo menm y ap vin la pou yo vin pwoteje airport, e pou yo vin pwoteje anbasad, e bagay ministè, palè nasyonal, anyen serye ke yo p ap vin fè pou yo vin ede popilasyon. E sou sa, senatè, ou gen enpresyon menm le konsèy prezidansyèl ki è la, pa gen twòp kontwòl sou bagay la. Dènyèman, gen de enfòmasyon ki t ap pataje isi a, ou gen enpresyon menm Lesly Voltaire, yonn nan konseye yo ki te desann anba a, se aksè ke l te bezwen pou l al gade sa, se yon aksè pou yo ba li pou l gade, pou l ka konnen sa k ap pase nan baz la, kòman baz la ap konstwi. Sètadi, yo pa gon kontwòl ni enfòmasyon de sa k ap regle a an reyalite. Non, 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 se yon dezòd total e tout moun konnen ke entèvansyon fòs sa a, l ap vin la sèlman pou l vin defann enterè oligak ayisyen yo ak enterè anbasad amerikèn. Se pa anyen ankò yo vin fè. Dayè w ap wè kòman pouvwa k met an plas la, se anbasad amerikèn menm ki fè l. E kounye a la, m pa kwè ke yo kab plede. Tout moun wè ke se sou presyon ameriken ke pouvwa sa a, ke se konsèy 9 manm nan, ke se premye minis lan, tout moun konnen ke premye minis lan, li te premye minis, yo retire l pou kesyon CIRH, kòb ke yo te debloke e pou rekonstriksyon Ayiti, e ke yo te di fanmi Clinton se li ki reprezante enterè yo, ba yo te mal pase, anpil yo te menm akize l, e dayè l te gen manda dèyè l pou sa. Se le 16 me avan yè la, pou l kab rantre an Ayiti, yo retire manda a. On pale de Garry Conille. Garry Conille, 16 me ki sot pase a la, ke pou l kab vin la premye minis, li egzije pou yo retire manda a, e yo retire manda a imedyatman. Donk, pa gen moun ki egare, menm lè w te tande dènyèman, swadizan te gen yon diskisyon ant CP ak premye minis, se yon blòf. Tou de gen menm mèt, tou de ap travay pou menm moun. Wi, tou de antite yo gen menm mèt, tou de ap travay pou menm moun. Sèl sa yo vin fè la, se piye Ayiti epi kraze peyi a. Donk mwen ekri lèt la, mwen ekri lèt la, mwen pran responsabilite a, e ak ekip mwen, pou nou denonse bagay sa yo, e pou nou mande pou yo ban nou yon èd. Dayè, yo di y ap voye 2500 militè. Ò, nou gen plis ke konbyen? 100 000 jèn ayisyen. ki ta renmen rantre nan lame, ki ta renmen sèvi peyi yo. Nou gon ti anbriyon lame Dayiti. Nan lèt la nou ekri l wi. Nou di yo poukisa yo pa ranfòse lame Dayiti avèk polis nasyonal ak kòb sa ke y ap vin depanse pou ekip nèg se bwè y ap vin bwè, vyole moun, bay kolera, bay maladi, epi tounen lakay yo. Donk mwen di yo, poukisa yo pa envesti ak lajan sa pou yo fè lame nan vin djanm, pou yo fè polis nou an vin djanm, bay nèg yo fòmasyon, ekipe nèg yo, pou nèg yo menm yo kab fè fas a kriminalite ke Ayiti ap viv jodi a la. Donk se sa nou di yo, nou eksplike yo, men tan k pral depanse, avèk kòb sa nou kab gon lame serye nan peyi a, avèk kòb sa nou kab gon polis nasyonal byen ekipe, byen antrene, k ap ede nou jwenn yon solisyon de fason dirab a pwoblèm ensekirite a. Men koulye a, sa nou dwe konnen senatè, e mesye, se a pwòp kòb pa nou pou nou fè, pou nou ranfòse polis pa nou, pou nou ranfòse lame pa nou, paske mesye sa yo pa t ap janm ba nou kòb pou nou ranfòse. Yo menm yo ta pito pran kòb la pou yo fè yon fòs vini. Men si nou bezwen sekirite, se kòb pa nou pou nou ranfòse lapolis, pou nou ranfòse lame Dayiti. Men w wè nou pa ka fè l tou. Menm si nèg ki tante la yo pa kapab. Son peyi n ap fè. Son peyi n ap fè. Èske w panse ke nèg Kenya yo ap vin la, yo pral rantre nan koridò, yo pral vin batay pou nou nan geto, nan tout kote, pou bann sekirite, pou yo mouri? Yo p ap vin fè l. Fòk nou menm nou pa bay tèt nou manti. Nou gen lame nou, nou gen jèn nou yo, nou gen polis nou, nou gen bagay sa yo, antrene yo, ankadre yo, ekipe yo, peye yo byen. Paske yon leta, si w vle gen sekirite, fò w envesti pou gen sekirite. M pa konn si, m pa konn si Telfort gentan abòde sou dosye sa, daprè Lemoine Bruno, bon, se pa de, bon, ki klè devan nou, e kòmsi manda fòs la genlè prèske fini tou, menm pandan poko menm kòmanse la non. Enben manda l ap fini an, se pou 1 an yo te bay manda a. L ap fini an jiyè la. Manda l poko rantre. Li poko rantre, manda yo ap fini. Bon lòt kòb pral debloke ankò. So, ann atann nou. E kòb la deja fèt. Kòb la fèt. Pou nou konprann pwoblèm nan, paske mwen ekri, mwen voye plizyè lèt, se pa yon sèl lèt mwen voye pou peyi sa yo. Pwoblèm Ayiti a se yon pwoblèm sosyal li ye. Se lamizè ki lage n nan sa n ye a la. Baz lamizè a, se koripsyon. Se movèz gouvènans. Se enjerans amerikèn nan afè entèn peyi Dayiti. Se yo k trennen n e ki mennen n kote n ye a la, ki fè n ap viv pwoblèm nan. Nou pa ka pran pwoblèm sekirite a pou kesyon sèlman ke polis pral fè travay li, lame travay, a pral fè travay li. Toutotan nou pa fè sa gen pou nou fè, pou nou rezoud pwoblèm sosyal yo, n ap toujou jwenn pwoblèm sa yo. E polis ak lame Dayiti ap toujou tout tan ap etenn dife, etenn dife. Fòk gouvènman n yo, fòk moun k ap dirije yo sispann kowonpi, fòk yo sispann vòlè kòb peyi a, fòk yo envesti pou yo kab kreye travay. Alò, sou sa w ap pale a la, gen anpil kontradiksyon sou li. Alò, sou opinyon pa w la, sou kesyon amnisti, gen moun ki klèman, chak fwa ou pale de yo, yo menm yo di l, se Guy Philippe ap mande amnisti pou gang. Ou gen yon repons klè ou ka bay sou dosye sa a? Monchè, chak fwa nèg yo bezwen kraze yon peyi, vòlè yon peyi, detwi yon peyi, okipe yon peyi, yo toujou jwenn yon sektè nan laprès ki se près mansonj, près k ap bay manti, près k ap travay pou yo. Epi yo menm pou y ap bonbade moun. Yo kreye sitiyasyon an la a jodi a la pou nou jwenn Ayiti ke nou genyen la a. Pa panse se pa aza pou wè ke nèg yo gen tout zam sa yo nan men yo, nan zòn defavorize yo. Kote yo jwenn yo, ankò yon fwa? Kiyès ki ba yo l? Kote yo jwenn yo? Kote yo jwenn kòb pou yo achte zam? Kote yo jwenn kòb pou yo achte minisyon? Kòman yon peyi tankou Etazini fè kite tout zam sa yo, tout minisyon sa yo ap soti lakay li san ke l pa kab kontwole l? Premyè pwisans nan mond lan. Donk, fòk nou poze kesyon yo byen. Donk, lè m pale de amnisti, ou tande nèg yo ap pale, wi, Guy Philippe se amnisti. Wi, mwen di, e m kanpe dèyè sa m di a. Pou nou jwenn stabilite, wi, pou nou jwenn stabilite, pou nou jwenn trankilite, fòk gen amnisti ki bay. E amnisti ki ofri. E amnisti ke y ap ofri a, se pa sèlman pou delenkan a sapat, li pou delenkan a kravat tou. E sitou pou delenkan a kravat yo, paske se delenkan a kravat yo ki bay delenkan ak sapat yo. Donk si nou vle rive pou nou mete sekirite, stabilite pou touris ka rantre nan peyi a, pou moun ka vin envesti nan peyi a, pou Ayisyen k ap viv aletranje ki reve retounen nan peyi yo, k ap vin nan peyi yo, nou menm fò n kreye anviwònman kòm Leta, fò n kreye kondisyon pou moun sa yo ka vini, vin viv nan peyi yo, vin fè touris, vin envesti nan peyi a. Alò, la nan kesyon amnisti a, gen yon chapit ki ekstrèmeman enpòtan, n ap pale de sitou e komisyon, ou pale de sa egalman, jistis e de verite a. Sa se yon gwo lo paske pou anpil moun, alò, li klè ou pa ka pale damnisti san ke nou pa gade sistèm jidisyè ke nou gen la pou nou pa remete l an kesyon, pou nou gen yon jistis ki kòrèk tou dabò. Mwen tande de moun k ap pale de amnisti ki di Guy Philippe di li pral amnistiye gang, Guy Philippe di se bagay gang k ap regle. Nèg sa yo, m di w se peye yo peye yo pou yo voye monte. Yo byen konnen ke lè m pale de amnisti an, m di l gen plizyè pwen. Li gen komisyon verite a. Fò moun nan vini pou l di men sa m fè, vin aksepte tò l fè e nasyon an. Li gen jistis la. Aprè l gen konsiderasyon pou yo bay moun nan on padon. E aprè l vin gen reyensèsyon nan sosyete a. E sa, se twa ka peyi ki fè l lè yo te gen pwoblèm grav tankou nou, tankou Afrik di Sid. Menm Etazini sot fè l la nan ane 80 yo la. Tout kote y ap fè l. Kolonbi sot fè l avèk prezidan Santos. Repiblik Dominikèn fè l avèk Juan Antonio Guzmán ki te bay Borrón y Cuenta Nueva. Tout kote y ap fè l. Men Ayisyen an li menm, li byen konnen ke amnisti m ap pale a, se pou tout moun, pou nou kab rekonsilye peyi a, pou nou kab mete baz, pou nou fè yon konferans nasyonal souverèn, pou nou fè yon dyalòg nasyonal, pou nou jwenn Ayiti n bezwen an wi. Men, y ap voye monte, tout pwoblèm nan, senatè, y ap brize. Tout pwoblèm nan, e nan komisyon an wi. Paske lè nèg la reflechi, li di kèt komisyon an pral mete verite, pral met limyè sou mwen, gen bagay ke li pral rive atenn. Se komisyon an anpil fwa nèg yo pè, men yo toujou chita sou amnisti a. Men sa nèg yo pa konprann, tout nèg ki pè komisyon jistis la avèk verite a, yo panse ke yo kab tout tan ap kabre lajistis paske yo gen apui Etazini, se sou lòd anbasad y ap fè tout dezòd sa. Non! Pèp la ap jwenn yo, y ap jije yo, e y ap kondane yo. Paske yo fè peyi a twòp tò. Si jodi a la nou gen tout jèn sa yo nan geto yo ki ak zam nan men yo, se paske chak grenn minis nou, chak grenn premye minis nou, chak grenn prezidan n kite anbasad ap jwe nan tèt yo oubyen pa yo tèlman renmen lajan, yo vòlè tout sa k rantre nan peyi a ki pou ta pèmèt nou mete baz pou n gen yon sosyete k pi jis, ki pi egalitè. Yo pa met lekòl, yo pa met travay, yo pa kreye okenn kondisyon pou agrikilti nan vin yon reyalite pou n kab bay pèp nou manje. Pèp nou leve l pa konn kòman l ap dòmi. Jenn gason ak jenn fanm nou ap mache nan lari chak jou yo pa konn kijan pou yo fè. Madanm ou oblije ap pwostitiye tèt li pou l ba w manje. Nèg yo panse ke se yon bagay fasil, ap vin pale w de moral, wi, Ayisyen, menm si bagay yo di, Ayisyen pa konn fè sa. No! Ayisyen ap fè l. Tout pèp ap fè l lè mizè a vin ekstrèm. E sèl jan pou nou chanje l, se pou nou konbat koripsyon pou tout bon. Fòk nou arete, jije vagabon k vòlè tout kòb peyi a, ke l te nan Petro Caribe, ke l nan tranblemann tè, ke kòb nou konn rantre chak ane pou n ap nan ministè yo, n ap bay pou fè wout, pou fè lopital ke yo vòlè. Asasen prezidan Jovenel yo, fòk nou arete yo, vrè asasen yo. Jistis pou prezidan Jovenel la, fò l vin tounen on reyalite. Jistis pou prezidan Jovenel la, fè l vin tounen on reyalite. Fòk Etazini revoye nèg nou yo ke l pran la la avè yo Etazini an, an Ayiti, pou on jistis serye tande yo e jije yo. Kòman pou nèg fin asasinen, touye on prezidan jan yo touye l la, yo di w wi, jistis sa a se Etazini ap fè l. E kan Etazini fin tounen nèg la, e fin tande yo, li di w e sekrè deta. Donk nou pa menm kab konnen ki mò k touye lanprè. Fòk bagay sa yo sispann. Ayiti se on peyi souvren li ye. Donk, tout bagay sa yo, fòk yo sispann. Fòk yo sispann. Donk, mwen menm, se sa k fè mwen di amnisti an, li obligatwa. Nan amnisti an, ap gen jistis pou moun, pa egzanp, ki viktim yo. Moun ki oblije kite kay yo. Donk, jijman ap fèt kòrèkteman. Moun, wi, jijman ap fèt. Amnisti an pa vle di, on jou yo pran yon dekrè, yo di w ou lib, wi, tout sa w te fè efase, non. Ap gen jijman. Non, y ap tande w. Premyèman, pou w ka jwenn amnisti, fò w aksepte tò w fè a. Fò w di wi m fè sa a. E bay verite sou li. Fò w eksplike kòman w fè l. Kiyès ki fè w fè l? Kiyès ki te ame w? Kiyès ki ba w zam? Nèg yo se paske yo konnen sa amnisti an vle di reyèlman ki fè ke w wè yo pè l konsa. Se sa Vlad sot di w la wi. Oh, e sa k fè yo pè l konsa? Yo konnen yo vòlè, yo vòlè yon pakèt kòb, yo mete l an Repiblik Dominikèn, y ap achte apatman an Repiblik Dominikèn, Etazini, se la mennaj yo ap viv, se la biznis yo ye. Yo konnen nan pwogram sa a, bagay sa yo p ap kab fèt, kòb sa a l ap retounen nan kès Ayiti pou nou peye, pou fè wout, pou nou elektrifye peyi a. Tan yo, nèg sa yo t ap di w y ap voye yon pil nèg Kenya isit pou yon pakèt kòb ki p ap vin fè anyen. Poukisa yo pa ede n fini pwogram prezidan Jovenel pou te elektrifye peyi a? Poukisa yo pa fè n fè plis izin asfalt, ede nou fè bagay prezidan Jovenel yo, rèv prezidan Jovenel yo vin tounen reyalite vre pou n ede popilasyon an? Poukisa yo pa ede n frennen egzòd riral la pou nou kreye kondisyon pou moun yo kab ret nan seksyon kominal la, pou yo jwenn sèvis, pou yo kab viv kote yo ye. Donk yo chita la, y ap eseye pran yon seri de solisyon sipè. Kote n vrèman bezwen èd, nou pa jwenn yo. Se yon ekip de solisyon sipèfisyèl, tankou yo voye 2000 nèg la, kanpe, bagay kosmetik nèt, men aprè 1 an, 2 zan yo pa la, Ayiti tonbe pi mal, epi yo di w Ayisyen pa kab dirije Ayiti, yo di w ke wi, pèp nwa a li menm li pa kab granmoun tèt li. Bon, yo pa janm ban n chans pou nou pwouve tèt nou, yo pa janm ban n chans depi aprè Duvalier pou nou gen yon gouvènman ki kab mèt tèt li, paske anbasad amerikèn kontwole tout bagay. Ou wè, e kòmsi polis nasyonal pa gen moun. Depi konbyen tan ou pa wè se menm direktè jenero yo y ap chanje, y ap vire, pa gen okenn afè yon nèg ou te anba ou k ap monte. Sèl jan, sèl bagay pou gen, pou kab vin chèf polis, oubyen pou kab vin nan gwo estrikti anlè polis la, fòk ou se tchoul anbasad amerikèn. Alò, pandan w sou kesyon sa, ban n tou poze w kesyon, ann gade l kòm ansyen komisè nan lapolis la, nou konnen pasaj ou anndan polis la, ki remakab. Kijan w ap gade l la? La n ap pale de yon nouvo direktè jeneral ki sou wout pran tèt enstitisyon sa an ranplasan de Frantz Elbé. Gen plizyè non k ap site, men jiskaprezan, le nom de l'ancien directeur général Normil Rameau li sou pelouz la e se li jiskaprezan favorab pou arete ta sòti e ke kalifye l kòm direktè jeneral polis la. Kijan w gade desizyon sa? Kisa n ka atann? Kijan w gade l? Bon, mwen menm m pa gen, m pa fè tèt mwen okenn ilizyon. Toutotan Ayisyen nou pa rekipere, nou pa pran kontwòl sekirite nou an men, pou se nou menm Ayisyen k ap deside lalwa nou pèmèt nou deside pou di men kiyès ki pral direktè jeneral, men kiyès ki pral DCPA, selon lwa òganik enstitisyon sa yo, ke l lame, ke l lapolis, nou p ap janm kab gen sekirite ke n reve a, paske sekirite n ap toujou depann de anbasad. Ou konnen, tout nèg ou tande yo nonmen non la, pou yo ta vin chèf polis. Ou konn entèvyou yo pou yo vin chèf polis la, se nan anbasad amerikèn yo fè l wi. Senatè? Wi frè m. Entèvyou pou yo vin direktè jeneral lapolis la, se nan anbasad amerikèn li fèt? Yo pa kab chèf polis si yo pa pale ak moun anbasad amerikèn yo, si yo pa al vizite yo, si yo pa al di nèg sa yo la, si yo pa al pran dikte a. E di w vle di nou ke Normil Rameau k ap tounen la, Normil Rameau k ap tounen la, se anbasad la k ap rebay li ankò, se depatman deta ameriken k ap rebay li ankò? Non, ban m di w, lapolis gen lwa òganik li, gen liv woz la, gen liv blan, lapolis gen jan pou moun vin direktè lapolis, lapolis, yo pa janm respekte anyen. Se yo ankò k ap kraze tout enstitisyon leta, tout enstitisyon peyi a, epi se yo k ap plenyen. Lalwa di men ki jan pou premye minis, men ki bagay pou respekte pou ka vin premye minis. Yo mete yon premye minis ki pa respekte menm 2 nan kondisyon ke lalwa etabli pou ta vin premye minis. Donk jodi a la, demen, ou pral wè y ap sezi pou yo di w Ayisyen pa kab, yo te bay tan kòb, Ayisyen vòlè l, epi yo menm ankò k fin met dife nan kay la, yo pral di w yo pral ede w etenn dife nan kay la. Se konsa yo fè l, e se anbasad amerikèn ki kapitèn estrikti koripsyon sa. Donk sa poko janm rive pou nou gon direktè jeneral, se nou ki chwazi l, anbasad pa dan anyen? Bon, ou menm ou konn lapolis la trè byen, m oblije ap poze ti kesyon sa yo. Bon, ki ta dwa w, bon, w ap pale de direktè lapolis. Tande, W ap pale de direktè lapolis. Ki ta dwa w pou ta gen yon ajan k ap antre lapolis la pou pa ta voye lis la bay anbasad amerikèn anvan? A bon? Menm lis ajan k ap rantre nan lapolis la fòk anbasad la gen yo? Menm ti ajan pi piti a. Ou pa tande sa prezidan Maduro di dènyèman? Prezidan Maduro eksplike l klè, Venezuela. Li di w prezidan Preval te vin kote l, li mande l èd pou l fè yon lame. Li di wi l ap ede l fè lame a. Epi lè yo kòmanse ap pran tout mezi pou yo voye moun, voye bagay enstriktè ann Ayiti, prezidan Preval rele l, li di l, a ann fè yon kanpe, anbasad amerikèn pa vle. Aprè prezidan Maduro k di l, e pa mwen k di l non, m voye l pou ou, m voye mesaj la pou ou. Prezidan Maduro kote l ap pale. Li di prezidan Martelly mande l menm bagay la. Lè l fin pran tout mezi pou l ta voye zam, voye bagay pou ede prezidan Martelly, prezidan Martelly di l ann fè yon ti frennen, ann fè yon ti ralanti, anbasad amerikèn pa vle. Anbasad amerikèn pa vle. Kòman pou n ap pran mezi pou nou bay pèp nou sekirite pou anbasad ap di n non? Kòman pou yo met anbargo sou, pou yo di n men ki zam nou kab bay lapolis nou, men ki zam nou kab bay lame nou? Èske n kab fè yon peyi nan eta sa a? Èske yon peyi kab rive okenn kote si l pa gen sekirite, si l pa gen trankilite sosyal, si l pa gen stabilite? Pa gen okenn sakrifis ki twò gran pou jwenn sekirite, stabilite pou pèp ou, pou n kab pran chimen devlòpman. E se nan kad sa a m panse ke yon pwosesis bay amnisti li nesesè. Donk la, se pa etonan si n wè n rive nan nivo sa a. Nou gen jodi a yon lapolis ki pa menm ka fete. Nou wè kijan bagay la sot pase la a. Polisye kontinye ap mouri, sitiyasyon an kontinye ap degrengole, enstitisyon an sanse ajenou nan moman n ap pale a la. Donk, Leblanc, lanbasad amerikèn li enplike afon e gen yon responsablite total nan sa ki rive polis nasyonal ke n genyen la. Ou klè sou sa maten an? Premyèman fòk nou di polis nasyonal nou an fòk li restriktire. Fòk gon pase men k fèt ladan l paske anndan polis la gen twòp ajan k ap travay pou blan e k ap travay pou moun yo pa ta sipoze ap travay. Fòk gon pase men k fèt. Fòk nou netwaye polis nou. Paske se nan sèlman a pri sa a ke n kab jwenn Ayiti ke n reve a. Yon enstitisyon ki se sanse kolòn vètebral sosyete a. Paske pa gen anyen ki ka fonksyone si lapolis ap fonksyone mal. Pou lekòl la, timoun nan gen trankilite l, pou l chita nan klas la, pou pwofesè a vin fè kou, fòk li asire l ke gen sekirite deyò a. Pou biznis lan fonksyone, fòk gen sekirite pou vagabon pa vin piye l. Nan nwit, moun ki anvi al nan bal, al pran ti plezi, fòk lapolis ap bay sekirite. Pou al legliz, tout bagay repoze sou do e sou kalite travay lapolis nasyonal ap fè nan peyi. E jodi a, polis la ap fè travay ke l pa t dwe fè a, nan plas lame. Nou pa ka pran chans pou n gen yon polis, premyèman, ke se blan k okipe l. Donk, lè blan an vle fè monte vàn ensekirite a, l monte vàn li. Gade pou wè. Chak fwa yo pral vote yon bagay nan l'ONU ki gen pou wè avèk bagay Kenya a, w ap wè blan an monte volim ensekirite an Ayiti. Chak fwa gen yon desizyon k pou pran, w ap wè blan an monte volim. Dènyèman, w wè lè pou yo te vote dènye bagay pou Kenya, ou pa wè sa yo te fè fè Petyonvil, pèlren, nèg yo ap pase kay pa kay, ouvè kay, rantre nan kay, ou panse se yon bagay konsa k fèt? Blan an monte volim ensekirite l. Li kontwole polis li, li kontwole bandi l. Lè l vle fè dezòd li, li fè l. Donk tout moun pè di verite a, tout moun ap rale kò yo dèyè pandan ke yon pèp ap mouri. Pi gwo pwoblèm nou, ou mèt kwè m frè m, pi gwo pwoblèm nou se lamizè. Pi gwo pwoblèm nou se pwoblèm sosyo, se enjistis sosyal yo. Se apati de enjistis sosyal yo ki fè tout sa yo ap rive. E kisa k kòz enjistis sosyal sa yo osi grav an Ayiti? Ke mizè a osi grav, se koripsyon, se movèz gouvènans e se enjerans etranjè a, sitou Etazini Damerik nan afè entèn peyi a. Donk fòk nou, si nou vle solisyon, fòk nou poze vrè pwoblèm yo pou nou jwenn, pou nou ka wè kòman nou derasinen yo. Èske w konnen jodi a pandan m ap pale avè w la, ou pa gen yon medsen, yon medsen non pou 1000 abitan non an Ayiti. Ou pa gen yon enfimyè non pou 1000 abitan an Ayiti. Son bagay grav. Nan seksyon kominal yo, nenpòt fanm ki ta pèmèt li gon ti konplikasyon paske l ansent, li mouri wi. Premyèman, li pa gen sant sante nan zòn nan. Dezyèmman, pa gen wout, menm si w ta vle ba l woulib pou ede l, pa gen wout pou l rive pou l ta jwenn yon sant sante Okay oubyen Jeremi. Donk, ou kite yon popilasyon ap viv nan kondisyon sa a, yon mizè konsa. E ajoute a sela, senatè, kesyon Biden nan se pa 2 medsen ke l pran. Nou pèdi anpil medsen. Fuit sèvo sa a, nèg yo konn sa. An bon, lè w pran Kanada ak Etazini, le pli souvan yo di w y ap pran moun. Men w ap wè lè y ap pran moun nan, 60 pousan moun y ap pran se moun ki deja medsen, enfimyè, ki deja kalifye. E lè moun nan rive nan peyi yo a, yo pa kite l travay sou kalifikasyon l te gen an Ayiti a. Se lòt djòb pou l al fè. Donk, yon moun ki te premye oubyen dezyèm klas sitwayen an Ayiti, lè l rive Etazini, l pral nan senkyèm, sizyèm klas sitwayen. Se bwat la pou l al pote, se bagay. Donk ou wè se yon plan ke nèg yo genyen pou yo kraze yon peyi. E m konprann jèn yo ki al Etazini, m konprann yo k al Kanada, k al Chili, k al Brezil. Se nou menm an Ayiti ki mete yo deyò. Se nou k pouse do yo. Se nou k pouse do yo, k mete yo deyò. Nou pa kapab kritike yo. Se nou k pa ofri yo anyen ki fè yo kite peyi a. Men kounye a nou menm, si nou vle nou di nou renmen Ayiti, n ap panse pou yon Ayiti, fòk nou poze vrè pwoblèm yo e di verite yo. Tout moun pè. Lè w wè m fin pale avè w la, yo pral rele Magui, ou anraje, gad jan w pale blan, blan ap touye w. Tout moun pè. Yo fè tout moun pè wi. Bon, kòman w pral sove yon peyi nou konnen si tout moun pè? Merci les amis d'avoir regardé la vidéo. Vous pouvez laisser un commentaire, partager, liker et bien sûr abonner. Bless.